Hey guys! Johnson Napoléon. Fò m fè bab mwen. I hate asosyasyon. M pa vle wè mo ki rele asosyasyon an. M pa vle tande lè moun ap vin di m Johnson fò w fè pati de asosyasyon sa a. M pa janm fè pati de asosyasyon. Gen plizyè moun ki envite m nan Asosyasyon dè Dyaspora Reyini, Asosyasyon Dyaspora New York, Asosyasyon Dyaspora, e bon yo pa gen non dyaspora, but ou ka konprann objektif la se pou defann dyaspora e alafen li pa janm vrèman akonpli much. Mwen li yon kote ki di law is not justice. Justice is finding and exploiting loopholes in the law to your advantage. Lalwa pa lajistis. Lajistis, se lè w ka rale lalwa, papye yo, ou li l, epi w jwenn ti twou vid ki nan lwa a, ke w ka eksplwate an favè w, oubyen an favè kliyan w, oubyen an favè kominote w, oubyen an favè koz ke w ap defann nan. Ou pa kapab fè sa avèk asosyasyon san moun ki pa gen enterè nan asosyasyon an. Rarman ou jwenn yon asosyasyon chita pou l fè travay sa yo san enterè. Nan, ou pral di m Johnson, e bann non-profi òganizasyon yo? Kite m di w brother, non-profi does not mean non-money. Non-profi yo fè lajan. Se sa k fè w wè bòs yo k ap vwayaje first class. Ok. Ban m ba w yon egzanp. Gen de mo nan lwa ke m ta renmen w, nan lalwa m ta renmen w vè. E m ap vin avè w nan asosyasyon an. Premye mo a se loophole. Dezyèm mo a se precedence. Presedans, sa k te pase anvan. Èske te gen yon moun ki te itilize twou sa a ke l te jwenn nan lwa a, ke ou menm ou ka pran pou benefis ou? Rarman asosyasyon fè travay sa yo. Se avoka. So, si w gen yon asosyasyon, fò w ka gen yon avoka. E si w gen yon asosyasyon ki pral chèche eksplwate loophole ki bezwen anplwaye avoka, fò w ka gen lajan. So, si w gen yon asosyasyon avèk yon bann moun pòv epi ki pa gen lajan, e sèl sa yo panse yo ka fè se mande tout jounen, fè presyon, fè moun kè fè mal pou ou, kè fè mal pa akonpli gwo bagay. Kè fè mal fè yo jis ba w yon ti bagay pou yo patche pwoblèm ou an. 2009, State Florid vote yon lwa ki di ke lekòl tankou m yo prive ka rantre nan domèn enfimyè, ou ka ofri pwogram enfimyè. Premye reyinyon Board of Nursing ki fèt, gen yon ti madanm ki aplike pou yon pwogram nursing. Alò, lwa a nan Florid la di, Youn nan kondisyon ke w genyen pou w kapab gen yon lekòl nursing, fòk ou montre kote w gen lopital ke etidyan w yo ka fè pratik. Gen yon ti madanm ki aplike, epi lopital ke l genyen yo, se Filipin yo ye. Men l aplike. Epi l rive, Board of Nursing kesyone lopital li yo, l di non, gade lwa a pou n wè. Lwa di ou ka gen lopital, men l pa di kote lopital yo dwe ye. Li di menm si lopital mwen ta nan kaka bèf, pouvi ke m ka montre w gon lopital ki gen lisans nan men yon leta, mwen meet requirement lan. Loophole. Leta gade li, yo apwouve pwogram nursing li an. Touswit apre w gon ti madam bahamienne ki kòmanse yon lekòl ki rele Carlin Nursing School nan Florida, ki di, Oh! Se vre, apa yo bay madanm sa a lekòl li avèk lopital yo Filipin, loophole? Enben, li sèvi de yon presedans, epi l ale, li aplike tou avèk yon lopital Bahamas, yo ba l lekòl li tou. Board of Nursing rete l gade sitiyasyon an, lejislati a gade sitiyasyon an, l di ane pwochèn, fò n fèmen sa. Boom! Ane pwochèn yo chanje l, yo di fòk lekòl ou a. genyen lopital, men lopital la fòk li nan youn nan 50 eta yo, e fòk ou disclose bay etidyan ki valè miles l ap kondi oubyen avyon pou l rive nan klinik lan, si l dakò vin jwenn ou nan lekòl la. Sepandan, gen yon bagay ki pa t fèt. Si de lekòl sa yo te met tèt yo ansanm epi yo lòbi lejislati a, yo t ap di lejislati a, eksepte lekòl ki te gentan gen la yo, lè sa yo t ap grandfather in. Piske yo pa t met tèt yo ansanm fè sa, enben otomatikman lwa sa vin an vigè, tout lekòl sa yo ilegal. Kounye a, lè sa, fò w wè Madanm Kalin oblije ap chache lopital tout kote, paske yo pa t lòbi, yo pa t gen enterè common. Palan de lòbi, m ap vin sou w poukisa m pa renmen avoka yo, m ap jis ba w egzanp yo pou w wè. Lòbi, m ban nou defi, jèn Ayisyen. Arete mesye Dib, ke m tande n ap site non toutan. M pa konnen l. Arete mesye Boulos, ke m rankontre yon fwa nan vi m. Arete mesye Vorbe, ke m poko rankontre ditou. Nou pral lajistis avèk yo, yo p ap ka kondane yo paske mesye sa yo pa fè anyen ilegal ann Ayiti. Yo lòbi. Èske w janm tande mesye Dib oubyen mesye Boulos nan yon asosyasyon? No. Nèg sa yo, asosyasyon yo is their boardrooms. Lè yo rantre nan board yo, yo fè yon bank epi yo fè yon board. Yo met 10 ladan yo, se asosyasyon yo. Oubyen nèg sa yo, se chanm de komès yo. Yo fè chanm de komès yo epi yon ti nèg nwa tankou m ap dirije l. Chanm de komès nèg sa yo, lè yo reyini ladan, paske li ba yo yon platfòm. Oubyen nèg sa yo, se anbasad yo, yo se des anbasadè, kouman? Anbasadè onorè. Ki ba yo tout potansyèl yo gen. So nèg yo itilize lalwa, loophole ki gen nan lalwa pou yo eksplwate l an favè yo. Lè nèg sa yo gon depite k pral poze kandida, pandan se tan ou menm w ap di oh ou menm ou ka senatè, ou ka depite, no, nèg sa yo konnen yo grimo, yo p ap ka poze kandida, yo p ap gen, nou p ap vote pou yo. So then yo vote lòt fason, yo vote ak lajan, yo sipòte eleksyon nèg sa. Yo lòbi. Mwen menm avè w ki nwa n ap plenyen. Oh yo pa janm ede moun. Milat yo salòp, yo pa janm fè wout. Se pa djòb yo, nèg yo se biznismann yo ye, djòb yo se pou yo kapab benefisye tèt yo. Lè nèg la rete l fè palmantè vote lwa, l fè minis di komès vote lwa pou l fè pò pa l. Oubyen pou l pran franchiz pou li. Listen, those, li rele lobbying. E twazyèm mo m pral vin avèk ou l rele leadership. Tout gwoup moun sa yo, yo gen yon lidè. Alò ou panse lè yo mansyone Dib, yo mansyone sesi, e non nèg sa yo nou konnen, e lòt moun yo k anba yo. E pitit yo, ou pa janm tande non yo a yo. Yo pi sovaj ke papa yo. Yo se yon lidè. E lidè sa li menm li gen yon enterè l ap defann. Ki vin mennen m a nou menm jèn Ayisyen k ap mache fè asosyasyon, k ap mache fè òganizasyon, k ap mache fè pati politik. It's all bullshit. Nou wè kote yo mennen nou. Nou fè pati politik, nou poze kandida, nou pa gen yon goud. Laboujwazi achte nou. Nou chaje diplòm. So, ann switch konvèsasyon an. Ann kòmanse eksplwate loophole yo. Men pou w jwenn loophole yo, fò w gen yon bagay ki rele lajan avèk enterè. So, si n pral fè yon asosyasyon, ann chanje l asosye, olye ke se yon asosyasyon, ann nou fè yon sendika oubyen jan yo rele l isit la, yon union. Ann nou met lajan! Lafèn dènyè a yon nèg envite m pou m manm yon asosyasyon de la diaspora. M di misye sèl jan m ap manm yon asosyasyon dyaspora, se si gen 10 ou 12 nan nou ki met tèt ansanm e nou chak gen yon enterè n pral defann. An nou di ke sa nou pral defann ann Ayiti a se pou elimine doub nasyonalite. Then, an nou fè yon òganizasyon ki gen 12 nèg, 10 nèg ladan, chak nèg mete 20 000 dola membership anyèl, epi nou lwe yon building Pòtoprens, nou mete yon sekretè ladan. Mwen menm mwen konnen m nan edikasyon, m ap defann edikasyon. Ou menm ou nan ekspòtasyon, w ap defann ekspòtasyon. Ou menm ou nan tèl domèn, w ap defann, ou nan sante, w ap defann sante. Ou menm ou nan agrikilti, w ap defann agrikilti. Enben, nan anndan building sa a, Nou chak gen biwo nou, so sa vle di nou ka gen yon adrès, nou anplwaye yon sekretè, nou ka gen yon moun ki pou reponn telefòn pou nou, nou peye moun sa a chak ane, paske nou gen 200 000 dola nan men nou, epi nou rele l Bureau de la Diaspora. Menm jan nèg yo pran, yo fè konsil onorè ofis yo kote moun leta pa ka antre anndan. Nou gen yon Bureau de la Diaspora. Kounye la, anndan Bureau de la Diaspora sa, nou gen lajan ase pou n fè ti fèt, pou n envite depite nou konnen ki an favè nou, pou depite sa konekte nou ak depite ki pa an favè nou li menm pou l kapab vin pale avèk nou. Nou konnen kisa depite sa gen bezwen li menm nan zòn li, si se kèk kabrit li bezwen, si se kèk motosiklèt, si se kèk bisiklèt li bezwen, enben nou aktive li, si se diri li bezwen, enben nou di, hey, tande m byen bòdè, n ap voye yon konntenè diri pou ou, sepandan se ou ki pou fè l soti nan ladwann nan, l konn kijan pou l fè magouy pou l fè l soti. Then, nou fè menm sa laboujwazi ayisyèn fè yo. Pou nou kapab gen enterè nou. Men toupandan se asosyasyon n ap fè Chicago, New York, Boston, Miami, epi nou youn pa ka met tèt nou ansanm, epi nou pral mande. Pa gen anyen k fèt an mandyan. Se ban m, m a ba ou li ye. E ou pa ka bay si w pa gen lajan. Se swa w bay lajan oubyen w bay tan. Laboujwazi ayisyèn bay e lajan e tan. Lè nèg sa yo rete yo gade, li soti yon ti fim, epi l gade l wè boujwa envite l lakay li, epi l reyini yon bann nèg vin chita ap manje cheese, epi l ap gade fim nan, epi alafen l ba w 3000 dola. An ou panse se konsa? W ap konn jòy piti. Li konnen w gen yon mikwo nan bouch ou, li konnen w gen yon palmantè nan men w, li konnen w gen yon machin ak plak ofisyèl nan men w. Li achte w! Then why don't nou nan dyaspora kòmanse achte moun tou? So pa envite m nan asosyasyon. Jèn ayisyen ki ap travay nan faktori. Konbyen asosyasyon de patwon de faktori ou wè ki gen an Ayiti? Sepandan, ou yon bann asosyasyon douvrye. Nèg sa yo k patwon faktori sa yo, se yo k aksyonè nan bank. So yo pa bezwen l piti. Lè yo ale nan board meeting yo, yo tou gentan fè asosyasyon yo, asosyasyon an gentan fèt. Al eseye ouvri yon bank an Ayiti pou wè. Pa tout twou bloke. Sepandan, si w pran lwa a, ou li l, ou gade ou wè ki twou vid ki te gen ladan, ou ka ouvri yon bank tou. So, asosyasyon, whether it is asosyasyon etidyan, asosyasyon sesi, pa egzanp, Ozetazini, ou gen asosyasyon de MBA nwa. Al eseye manm li non. 1200 dola membership. An Ayiti, ou gen asosyasyon etidyan. Konbyen nan nou, konbyen nan nou peye 5 goud membership? W ap travay nan yon faktori, ou gen yon faktori, ou gen yon asosyasyon des ouvriers de factory. Epi nèg ki prezidan asosyasyon an, l ap travay menm kote avè w nan yon machin. L ap fè 8 èdtan tou ap bourike. Kouman w espere pou nèg sa a li lwa sa a? Kouman w espere nèg sa a pou l al rankontre yon palman pou ou, yon palmantè pou ou? Kouman w espere pou nèg sa a al diskite avèk bòs ou pou li? Kouman w espere pou nèg sa a panse pandan zegwi sa a ap pete fyèl dwèt li? Fòk nou kapab dakò pou n met lajan pou n peye moun k ap panse yo pou nou. E lè sa a kounye a n ap kapab soti nan radòt asosyasyon an pou n fè lòbi, pou n gen yon seri de gwoup de presyon moun k ap veye. I hate asosyasyon. Pou ki rezon? Paske asosyasyon san yon leadership serye pa regle much. Asosyasyon san lajan pou l fè presyon sou moun k ap, kòman di sa, k ap matirize nou yo, p ap regle anyen. I hate asosyasyon paske asosyasyon fò souvan pa kapab gen mwayen pou l chache twou vid yo, pou l bay tèt li jistis. Paske jistis se lè ou ka pran lalwa a, ou chache twou vid ki ladan, ou wè ki presedans yon lòt jij te itilize, epi pou w bat li nan enterè w. Toupandan pa gen sèf enterè, pa gen yon bagay mwen menm m ap defann nan yon asosyasyon, m p ap ladan. Ban m ba w egzanp senp, Kid Evens Paul, aprè l fin premye minis li genyen retirement plan l ou wè l pale ankò? M ale m p ap fè politik. I hate asosyasyon. Mwah! Oh, I love you!